Yon 6 me nan lane 96, mwen pran nesans nan peyi Dayiti. 6 mwa aprè m ta pral pèdi manman m nan yon aksidan. 6 mwa bebe sa poko di anyen pou mwen, piske m poko gen lespri. Lè m koumanse ap grandi, se lè sa m pral aprann ke m pa gen manman. Depi lè a, m ap viv ak yon sikatris, paske m pèdi yon moun ki chè pou mwen e pèsòn p ap ka ranplase l. Nan lane 2010, pandan tranblemanntè a, ak lane 2016, pandan pasaj siklòn ouragan Matthew a, anpil frè n ak sè n pèdi manman yo. Nan pwen bagay anmè konsa. Pou w ap gade yo k ap grandi san afeksyon ak lanmou manman w. Toutfwa, gen eksperyans bèlmè pou anpil moun ki pa twò mal, pandansetan, pou anpil lòt eksperyans sila pa gou ditou. Konbyen zanmi, fanmi k ap konnen move moman nan vi yo aprè yo fin pèdi manman yo swit ak yon maladi osinon anba grenn bal nèg ak zam? Grandi san manman, fè pwogrè san manman w pa bò kote w pou w ap pran swen l, nan pwen bagay pike konsa. Lanmò se yon pasaj ki pa dous men malerezman nou pap janm fin abitye ak li. Lè ou tande lanmò mete pye nan yon fanmi, se rèl, soufrans, dezolasyon. Sa k pi di a, lanmò pa gen jou, li pa gen lè. Li pase ale ak moun li vle, pèsòn pa ka ni di, ni fè anyen. Mèsi lanmò. Wi mèsi paske lanmou manman pou yon pitit se yon fenomèn san parèy. N ap soulinye nan peryòd fèt manman ki toujou selebre chak dènye dimanch mwa me, se pa de ipokrizi ki pa genyen. Timoun nan pa respekte manman l, l ap bat manman l, fè manman l soufri, kriye, pou n site sa yo sèlman, men depi jou sa mete pye, yo fè je yo byen chèch, tankou tè sèk ki pa jwenn lapli pou yo onore manman yo. Ipokrizi sa a, li lè, li tan pou n chanje l nan sosyete a. Wi, manman yo vo plis ke sa. Se chak jou yo dwe rejwi, yo dwe fete. Nan jou sila tou, se pa de rèl ki pa genyen kay makorèl. Pou w wè tout moun ap di manman yo bòn fèt, bay kado, fè ti sòti, poste ti foto sou tout rezo sosyo, pa gen moman ki pi bèl ke sa. Men ou menm ou pa gen manman, paske lanmò te deja pase pran l nan men w, o! Lanati. Pou tout moun ap onore manman yo, pou se mwen ki pa genyen. Lè w rete w ap gade kouman yon manman ap pran swen pitit li. Yon pitit ap pran swen manman l. Kouman w santi w? Mwen pa gen manman. Gen anpil lòt ki pa gen manman menm jan ak mwen. Kouman nou santi nou nan jou sila a? Nan pwen doulè rèd konsa, Lè manman w fin pase tout mizè sa ak ou, pouse w mete w deyò, pran swen w, fè edikasyon w, lè w ta pral ka fè l goute yon moso pen ak fyète, malerezman, nèg ak zam osinon maladi pase men pran l. Antoine Denidson, Media 307.